Will Smith sandout se yonn nan meyè aktè ameriken nou konnen ki fè anpil siksè avèk de fim tankou Men in Black, À la recherche du bonheur, fim nou konnen li jwe avèk pitit gason li Jaden Smith, ou ankò Hitch avèk wòl misye jwe le fameux Doktè Love, prensipalman mwen menm se yonn nan fim misye jwe ke m renmen anpil. Ebyen si aktè ameriken an ki aje pou le moman 53 zan konnen anpil siksè nan mond sinema a, sa pa enpeche li konnen kèk echèk tou. Se sak fè nan videyo sa nou pote pou ou pi move fim Will Smith jwe nan karyè li daprè li menm. Live Promo Haiti, enfòmasyon tout fòm, tout koulè, tout jan. Weird West, fim sa ki soti an 1999, li konsidere kòm pi move fim Will Smith jwe daprè anpil fan aktè a e aktè a ki t ap patisipe nan yon seyans kesyon repons, videyo a poste sou chanèl YouTube GQuuues la, kote yo te poze li kesyon sou pi move e pi bon fim li jwe nan karyè li. Aktè a san dout te reponn Wild Wild West se pi move fim li jwe. An nou pale w de fim sa un peu. Wild Wild West fim sa ki te soti an 1999, li te gen yon bidjè ki evalye a 175 milyon dola ameriken, kote yo li te rapòte nan tout mond lan senpleman 222 milyon dola. An lane 2000 nan sware Razzie Awards la, fim sa te soti kòm pi move fim ane a e li te pran ositou e pi move senaryo avèk pi move son pou ane a. Fim sa, daprè anpil moun ki se fan Will Smith, te deja konsidere l kòm pi move fim e dayè aktè a afime ke fim sa lèse yon gou amè nan bouch li. Li pral rete a ou menm pou ki di nou nan kòmantè a ki fim ou konsidere ki pi bèl fim Will Smith jwe e pratikman ou menm ki fim ou plis renmen.